Wè. Tande bò isi a, chaje ti visye, chaje vòlè, chaje asasen. Wè la, m pral met sa la yon fason la baz. M pral met sa la pou m ka kale, pou m ka anvayi mouda nèg ata. Wè m ap fè espre met telefòn sa atè a la pou m ka plen mouda m. La, men m mete l la pou m ka tape nèg. Gad mesye, papa Bondye, jan m raze la Senyè, voye ti lajan mwen, fè m jwenn kèk moun fouye, Senyè papa, m konnen se ou kwa, kèt papa m, papa m nan, fè m jwenn li non. Manman, wouch, mèsi papa Bondye, mèsi, manman, waww, kèt, Jezi wa, Jezi wa, wouch, gad yon telefòn m jwenn, manman, waww. M ap jwenn yon bon lajan la wi. Mèsi papa, mèsi, mèsi. Shit mesye men, fanm, vye fanm sa chavire bònèt mwen men. Vye fanm nan men, m konnen jodi a e fèt li men, m pot yon flè pou li. Kounya la, tenten an pa vle pran flè a nan menm li di e bay pou kabrit manje. Byen men. Epi sa pi fò a, m itilize fransè men. M di cette fleur que je porte pour toi aujourd'hui. Paske jodi a se ton fèt. Kounya lòbèy la pa pran. Kounya m itilize gran fransè sa yo. Jodi a e fèt li. M itilize gran fransè sa yo pou m pot flè a bay salopri a. Li pa pran. Ah. Shit man. Epi fransè m itilize a, m di cette fleur que je porte pour toi aujourd'hui paske jodi a se ton fèt. Jesus is Men mon ti dam kontan. Ti dam nan kontan. Tèlman fransè a bèl kounya la li pa pran flè a nan menm. Shit! Men sa l ye la menm. Jamè mwen. Oh oh. Nèg sa fou. Oh oh. Hein? Konsa yo leve w? Non. Konsa prensip yo. Kim, Kimi. Ou wè lè n rive an katriyèm ane, men. Men sa k ap pase. E nou pral mèt anndan klas la wi, papa. Ah! Gade, ou wè katriyèm ane sa, ou wè sal la, sou do nou n ap pote l. Zòl! A pa mwen de m fè non. Mwen de m fè tou wi, men. Pa sa m ap gade. Oh! Men kòman n ap fè antre lakay la avèk mwen de sa la? Yo, m pa konn pou ou men mwen men deyò m ap dòmi jodi a. An w ap dòmi deyò pou mwen de a? Deyò m ap dòmi. Manman m ap mete m deyò. Non, ou pa bezwen dòmi deyò men. Non monchè, deyò pou m dòmi. Non, ou pa bezwen dòmi deyò. Ou wè lè w rive lakay ou, deye paran w di w, a pa mwen de w fè non. W ap di non. E pa de w fè, w ap di w fè 4. Lè yo mande w kont lòt de a, w ap di w prete yon patnè w te prete. Ou ban m yon bèl ide. Mèt nou, mèt nou. Oh! Mèt la? Degò. Sa k pase, Kim? Kòman w ye la? M pa janm wè mèt la. Nèg poze. Oh, jan m konnen w te sòt lontan lekòl. Sòt mèt la? Kiyès ki sòt la? Ou menm. Yo! Ou wè lekòl la? Se mwayèn 9 m ap bay wi. Mwayèn 9. E 9 sèlman Kimi ap bay. Ban m rasin kare de x. Rasin kare de x? Vin tann mwen mèt la, m pral derasin nan pou ou. Rasin kare de x. Kare de x. Rasin kare de x. Ok. M jwenn rasin nan. Rasin kare de x. Yo, kijan w wè Kimi nan sal la menm? Yo, Kimi rèd nan sal la wi papa. Se vre? Wi, 9 sèlman misye ap fè. Ah, misye rèd anpil. Misye rèd, Ou degaje w tou? Wi, rete. E menm nou menm monchè, 9 sèlman. Oh, ok, ok. Apa m mande Kimi rasin kare de x, Kimi ale. Piga e nan kaye l al gade non. Non monchè, misye pa moun pou sa monchè. E nèg fò nou ye monchè, e 9 n ap fè. La, sa w konnen, rasin nan pa tèlman kare non. Rasin nan pa tèlman kare. M mande w rasin kare de x, w al chèche yon rasin bwa ban mwen menn. Oh mèt la, pa pouse m non. M mande w rasin kare de x, w al chèche yon rasin bwa pot ban mwen. Pa kanè w sot dèyè, ban m wè kanè sa. ede w fè, ban m wè pa w la ou menm. Yo, tèlman grangou la men. Depi yon nèg ap vin pale avè m, ou pa pale m zafè manje, plis la pou malonèt ou, mwen di. Yo bay, sa k gen la? Koze ras. Yo, wè men, sou tan grann mwen men. Grann mwen te tèlman delenkan men, sou tan makout bò sa. Wè men, grann mwen tèlman delenkan men, chak jou grann mwen te konn pran bwa nan men makout yo. Mwen konnen men, sou epòk lè sa, grann mwen potko fè manman m. E mwen k ale tire grann mwen anba men makout yo wi baz. Jesus is Lord! Se pa blag non men. An ou pa di anyen men. Avè m w ap pale? An ou pa pale baz. Si w te konn sa m te vin di w, ou pa t ap di sa. Men sa l ye la. Yo, m fèk sot kwaze madanm ou avèk yon nèg anlè a la. Pou jan nèg sa ap depoze, jan nèg sa ap byen lage la, l pa fouti pa bon sou li. Mèsi, mèsi baz. Mèsi. An, mèsi ou di m? Mèsi. Ey! M gon dènye pawòl pou m di w wi men. M pa mande w pawòl non frè. M gon dènye pawòl, m gon dènye pawòl pou m di w men. Ebyen di dènye mo a non. Yo, manje vwazin bò lakay ou a prèske bon. Oh! Kèt mesye, poukisa nèg tèl bonm nan banm vye fanm sa? Kèt! Li pa vle ki tout pwèl cheve nan tèt mwen menn. Nèg tèl bonm nan menn. Li banm yon vye fanm, li pa vle ki tout pwèl cheve nan tèt mwen menn. Tèt ou pa janm gen cheve menn. M pa nan tenten sa misye. Oh oh. Oh, sa w gen w ap plen? Ou pa ka ap touye tèt ou pou sa menn. A monchè. Pran fanm nan, pote l tounen. Ou t achte yon machandiz nan mache, al revann li. Se sa pou fè. Men, nèg tèt bonm nan gen bèl cheve nan tèt li. Zòt gen bèl cheve nan tèt. Mwen, e mwen, m pa janm ka gen cheve. M pa konn sa k fè sa. Bon, ebyen mwen m di w baz, m met misye nan konba a yon kòk. Kòk la genlè poko janm fè delekan kay misye woy. Bon kòk la, gade, m mete l deyò lakay mwen, m pa ka ret a yon tenis, m pa ka ret a yon mayo, sèlman kòk sa ap mande m prete baz. Ebyen si w wè sa, m pa rete non baz. Antann ou a misye, pase mwen m lage l nan lagè a kòk sa papa. Ah ok. Chyet men! Mwen menm gen de bagay Bondye kreye m pa konn poukisa l te kreye yo. On vye fanm, ou pa konn fè anyen, ou pa konn lave, ou pa konn lave veso, ou pa konn pase twal mouye, ou pa konn fè anyen. Kounye a w pare, w ap prepare mouda w pou tann gason. Gason p ap pran w. Gason p ap pran w. E lakay ou pou ale, ret kay manman w al plen kwen. M pa nan tenten sa papa. Ou pa konn fè manje, avwe lòbèy la fon manje lakay la. On bouyon. E pa de cheni m pa wè k ap gouye nan bouyon sa. Jesus is Lord. Cheni ap gouye tankou dyab nan bouyon. M pa ka nan tenten konsa mwen. Shit! M pa ka nan tenten konsa men. Ou vye fanm Sendomeng, ou sot Sendomeng, ou sot manje vye pikapo osi. Jesus is Lord. Vye vyann santi. Vye fanm nan sot Sendomeng, e pa de pete santi l pa ban mwen. Jesus is Lord. Mwen vye lòbèy sa yo mwen voye lakay, voye kay paran pou y al repare. Paske lòbèy sa yo pa bon. Epi kaka, lòbèy la ap tann maryaj nan men m. Mwen m pa ka nan tenten konsa men. Apre sa Babou vayi tèt li a tèt kout bò. Jesus is Lord. Mwen kite fanm lè ap fè manje men. Fanm sa men, lè l ap fè manje a, tankou lè l ap kwit yon pwason. Lè w ap pase bò lakay fanm sa, ou pran sant yon pwason, ou di waw kèl bon sant. Men tenten avè l ap fè yon pwason lakay la. Pwason an pi santi pase moun k ap twalèt andeyò. Kounye a vye fanm sa mwen m ta ret avè l? Jamè men. Bagay pou voye kay paran pou al repare. M pa ka nan tenten sa mwen, m pa ka nan tenten sa mwen. M pa ka nan tenten sa. Bagay pou voye al repare papa. M pa ka nan tenten sa men. Oh, mèt trè bon. Oh, sa k gen la, sa k gen la? E pa dat m kanpe la non men, m wè ap fè diskou. Ah, ou kanpe dèyè m nan lontan? E pa twò lontan. Ah, monchè men, oh, m oblije pale pou kont mwen men. Pa pwoblèm sa pa tèt bon m resevwa m nan. Ah, monchè. Ou pa ban m respè a ankò men. Ah, monchè, yo. M ba w respè a tèt bon m nan men, e gran respè m ba w papa. Yo, yo, men sa gen men, sa w ap plenyen konsa men. Ah, on vye fanm Sendomeng papa, mwen m pa konn kote tenten sa soti, pa konn fè anyen. Li pa konn lave, li pa konn lave veso. Ben chans ou pa gen. Menm kilòt li p ap lave. Bon, kòman w fè dòmi bò kote l menm? Oh, m reziye m menm, m reziye m. Non, m lè fini m pa dòmi kote l non. Mwen rete ti kabann mwen apa, m dòmi. Fò w dòmi apa. 1 mèt 50. Vye fanm sa yo, m p ap kouche kote yo. Yo, an palan de sa. Men sa k pase menm? On bagay m vin di w pou w esplike m sa sa vle di menm. Sa l ye la frè? Paran m achte on jaden. Men talè l envite m pou m al nan jaden an avè l. Y ap pase menm. Pandan m al nan jaden an menm. Se kòmsi w konn tande yon pwovèb ki di mache sou 1 pou pa pile 2. Alèz, alèz. Lè w rive nan jaden sa, e kòmsi e konsa pou w mache. Tèlman gen bagay yo rele kaka. Tout kalite kaka nèt. Kaka timoun, kaka granmoun, kaka ti bèt, kaka tout bèt. Tout moun, tout kalite moun, tout kalite bèt. Men, kou m rive nan jaden an, m ap krache. Tèlman jaden gen twalèt. Tèlman gen twalèt. Kounye a men, fò ta di yon van ki bat mwen, li fè m baye sou kaka. Li fè m baye sou kaka. Epi sa lè m byen gade ankò, m wè yon kaka ki sanble a kaka w. E sa k touye m nèt la. Ou wè kaka sanble a kaka m? M wè yon kaka ki sanble a kaka w. A, w ap bay manti monchè. Ou wè kaka m baz? Kaka m met linèt. Sa kaka w mete? Linèt. Linèt? Yes. Gen yon kaka ki sanble a kaka w. E pa vre papa. Kaka m met linèt papa depi w pa sou l ou t ap wè l.